Bonjour, bonsoir mes amours, kòman nou ye? Mwen espere ke nou anfòm. E nou konnen non sa deja, men nou, e nou konn vizaj la, se Tani. Nou fè videyo sa jodi an pou nou kapab prezante eskiz nou avèk feyton ki te kòmanse, ki se Move Bèlmè. Mwen mande nou anpil, anpil eskiz. Paske nou konnen kòman bagay la ye. Si nou yon staff te kòmanse ap jwe, si yon bò li gentan gen pwoblèm, e sitou, si moun ki gen pwoblèm nan li te enpòtan nan videyo a, sa vle di nou konnen gen de bagay nou pa ka rete konsa nou anile l. Men si moun nan gen pwoblèm, nou oblije pran yon ti pasyans pou li. Si pwoblèm nan ka rezoud, n ap kontinye. Men si l pa ka rezoud tou, nou prezante eskiz nou ke li p ap ka kontinye. Men, nou menm nou p ap dòmi. Nou menm staff ki pati moun ki disponib yo, nou p ap dòmi. Se pou rezon sa nou pase pou nou avèti nou, pou nou di nou konsa, nou gen yon bonm ki pou dèyè a la ki se ladiferans. M panse nou tout ap imajine ki diferans ki pral gen la, men rete swiv. Nou pral wè ladiferans. Nou konn moun sa deja move bèlmè, men non, li pa move bèlmè la. Nou pral wè l nan lòt pati. Nou ret swiv pou n wè. Dakò mes chéris m yo, nou kontinye abòne, pataje, like. Envite zanmi nou, fanmi nou fè l. Paske ladiferans pral limen dife. Tchaw tchaw! Bonswa mes amours, kòman nou ye? Mwen espere ke nou byen, nou anfòm. Nou konnen l deja se Tali, menm jan Tani sot di l, e ke nou gen yon ti pwoblèm nan move bèlmè a, men menm jan l di l lan, nou pap dòmi, byen ke n ap travay e yon fason ki ekstraòdinè pou nou wè kòman n ka satisfè fanatik nou yo, tout moun k ap swiv nou yo, pou nou pa kite chanèl la ap dòmi e ke pou n ka toujou gen bagay. Alò nou pral pote pou ou ladiferans, menm jan w pral wè gen kèk moun ki pral jwe nan ladiferans lan ki pral pase, yo pral fè yon ti kout konesans ansanm avèk nou. Mwen swete nou kontinye e pataje paj la epi toujou like, kite yon kòmantè pou nou, di nou kòman ke e ou avèk nou, fè nou santi ke lè nou lage ladiferans la, fè nou santi ke ou renmen l, sa ke ou pa renmen tou, sa ke nou dwe korije, tout sa ke nou, ki nan atis nou yo, tout defo ke ou wè ki nan atis nou yo ke ou pa renmen, ou kapab toujou e kite yon kòmantè pou nou. Pataje paj lan e pa bliye ke nou renmen nou anpil. Ede nou avanse, ede nou avanse paske nou se jèn, n ap travay kòmsi yon fason pou nou e montre kominote a ke nou gen talan. Ede nou pou nou pa kite talan sa ki anndan nou an ap dòmi, pou nou ede yon lòt jèn ki nan yon sitiyasyon, kòman yo kapab sòti. Mwen renmen nou anpil, pa bliye pataje paj la avèk yon fanmi ou yon zanmi e envite yon zanmi tou ale gade ki bèl bagay ki ap genyen sou chanèl la. Mèsi. Mwen salye nou nan non Jezikri. Bonswa, kòman nou ye? Mwen kwè ke nou tout anfòm, nou trè byen gras Bondye. Non pa m se frè Florestal, nou te konnen sou non Ti Kout. Sou non Ti Kout, e vrè non an se frè Florestal. E sa m vin di nou, se ke move bèlmè a, li vin fon ti paralize nan men nou, men nou vin ofri w yon lòt pwojè ki se ladiferans, ki se ladiferans. M ta swete nou e toujou akonpanye nou, nou konnen san nou menm ke nou p ap ka avanse. E nou menm tou, n ap bat pou nou wè ke pou nou ta mete plezi lakay nou tou, epi pou nou ta kontinye e ba w plezi lakay ou. E m kwè ke n ap toujou kolabore ansanm avèk nou, pataje epi j'aime pou nou kapab avanse. Bondye beni nou. Bonswa, bonswa, bonswa! Jan n wè l la, jan m te parèt nan Move Bèlmè a, nou rekonèt mwen sou non Robens, non pa mwen se Oberson. E nou gen pou nou ofri w yon pwochen videyo ki est la différence. Nou envite w pou patisipe plis avèk nou, plis kolaborasyon e paske pral gen bagay. Deja nou konte sou prezans ou, sou motivasyon w, w ap avanse ansanm avèk nou, ansanm nou fò. Mèsi. Ciao. Hello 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 bonswa a tout moun a tout fanatik mwen yo e non pam se Jimmy non datis mwen se Denny love mwen la poum bay tout moun love tout kotem pase E pwochèn videyo te lage a se Move Bèlmè. Kounye a n ap antre a yon nouvo feyton ki trè trè enpòtan pou nou menm, se la diferans. M kwè avèk feyton sa, nou tout pral ok, nòmal. Se Deni Love, one love, tout kote n pase. Bonswa mes amours kòman nou ye kòman nou ye mwen se Tamara kote nou pral prezante pou nou nan feyton ki se la différence map mande nou pou nou banm yon like epi pataje kòmante e aprè sa pral gen bagay anpil bagay e pral gen bagay tchaww. Bonjour, bonsoir mes amours, non pam se Mirlanda, non atis lan se Mili. Trè byento nou gen pou nou rankontre nan yon nouvèl feyton ki titre La différence. Nou pral dekouvri talan m silvouplè abòne, kòmante, like, envite fanmi w, zanmi w. Trè pwochènman nap wè. Bye!